nou devan pakè Jeremi an. Maten an nou bay enfòmasyon sou Facebook lan ki di dyèl antre pakè de Jeremi e lapolis. Enben, gen anpil moun ki te fè kòmantè. Malerezman, nou potko bay enfòmasyon pou nou te bay detay paske nou pa t gen detay. Ni lapolis te rele nou, ni manm o nivo de pakè a te rele nou pou te mande nou vini o nivo de pakè a. Malerezman, ekip mwen pa t sou plas e mwen menm tou mwen pa t la. Se rezon sa ki fè n pa t kouvri evènman sa a maten an ki opoze manm pakè a avèk manm PNH o nivo de Jeremi. Se kisa enfòmasyon ye selon sa on sous o nivo de lapolis pataje avèk nou, selon sa on sous tou o nivo de pakè Jeremi pataje avèk nou. Enben gen on manm pakè a ki t ale nan bank BNC o nivo de Jeremi ki t al regle aktivite bank li e on polisye administratif tou t al regle aktivite l tou o nivo de bank BNC a. Enben polisyè sa a ki se on fi, enben manm o nivo de pakè a lan antre oubyen brouhaha te genyen ta frape polisye sa a swa nan vizaj on bagay konsa. Enben polisye a li, polisyè la dizon te tcheke lòt polisye parèy yo oubyen ta di lòt polisye parèy yo men sa ki rive l kote gen on moun ki frape li devan bank lan kote moun nan frape li avèk men. M pa konn si se lan figi oubyen si se bò kou kote sa te rive. Selon sa polisye a yo menm yo di mwen. Enben pa la swit, e polisye yo vini, yo arete sitwayen sa devan BNC a e sitwayen sa ki te pral lan komisarya Jeremi. Pa la swit, e moun o nivo de pakè yo lè yo vin aprann ke yo gon kòlèg yo ke yo arete misye ki se on isye selon sa moun pakè a di, moun pakè yo di m, dizon on moun nan pakè a di m, enben, yo te pral fè on mouvman kote yo bloke pakè a, yo mande komisè gouvèneman an pou l fè, pou mande pou direktè lapolis la libere isye sa a ke lapolis te arete pa rapò ensidan sa k pase a. Enben kisa ki pase? Lè yo kanpe pakè a, yo di yo p ap travay tout tan ke komisè a pa mande pou lapolis libere isye sa a, enben pakè a ap fèmen. Sa pase pandan semèn ki sot pase a la. Efektivman vre, pakè a te fèmen, komisè a te oblije fè apèl, ekri on deliberasyon, li te mande ke direktè depatmantal polis la pou libere isye pakè a. Isye pakè a te vin lage, bon, konfli an poze antre 2 enstitisyon sa yo, de lapolis k ap travay. Bon, ann di tou le 2, lapolis ap travay pou lajistis, lapolis pa ka travay, pa ka, ann ta ka di lapolis se oksilyè lajistis, youn pa ka travay san lòt. Enben, sa ki pase, se ke komisè gouvènman an li menm, lefètke isye a fè konnen ke polisye yo te bat li, polisye yo te arete l yo, te maltrete l, enben, isye yo mande pou yo fè mouvman pou ke komisè gouvènman an fè apèl avèk polisye sa a, oubyen polisyè sa a, ki te gen pwoblèm avèk isye la. Kisa ki rive, se ke komisè a li menm li fè yon òd pou mande ke lapolis pou mennen polisyè sa a, li menm li vini o nivo de pakè a pou vin reponn kesyon komisè gouvènman an. Enben, jodi a, polisye a te akonpaye, polisyè sa a, dizon, polisyè lan, li te akonpanye avèk polisye ki te akonpanye l yo, vin reponn kesyon komisè a. Enben, deblozay pete, polisye yo fè revandikasyon yo pase, polisye yo pa dakò, manm pakè yo egalman pa dakò avèk polisye yo ki ta maltrete isye lan, e pale anpil, pale anpil. Bon, se sa ke mwen gen kòm imaj e ki vin jwenn mwen. Enben, pakè a vin oblije pa fonksyone, kote polisye yo fè mouvman yo pase pou yo pa dakò pou ke komisè a tande polisyè sa, paske se 2 antite, bon, an ta di 2 antite, se pitit ak manman, oubyen papa, enben, ki lan konfli sa, pakè a pa fonksyone, nou wè lan moman la. Pakè a fèmen la, nou wè pakè a fèmen. Bon, se depi maten l fèmen, kòm m pa t gentan la. Aprè midi an m fè yon pase pou m gade èske pakè a ouvè, kòman sa ye, pou m ta jwenn moun pou m konnen kisa bagay la ye. Pakè a pa ouvè, men se sa kòm enfòmasyon, se ke se yon konfli ki opoze manm pakè Jeremi avèk manm lapolis o nivo de Jeremi ki koz ke pakè a pa fonksyone jodi jedi an, kote mouvman sa a pèmèt ke pakè a li menm li fèmen, polisye yo ki pa dakò ke komisè gouvènman an tande polisyè lan, e polisye yo di se isye lan ki te tire kou sou polisye a la anvan, enben se yo menm y ap mande jistis, polisye yo ap mande jistis, enben isye yo ap mande jistis. Kounye a kiyès ki pral bay ant isye lan e polisyè lan jistis? Lè n konnen se 2 moun ki dwe travay pou 2 enstitisyon ki, an ta ka di, nou deja konnen deja, lajistis se li menm, lapolis se yon patenè pou lajistis e lapolis travay pou lajistis. Antoulèka, n ap pral swiv pou n wè kòman dosye sa ap fini. Malerezman, n pa t la pou n te gentan fè w viv bagay sa live. aprè, pandan maten an, men nou pase pou nou te ka gade kisa ki gen kòm update. Nou pa jwenn ni polisye, nou pa jwenn ni moun o nivo de lajistis lan. Kòm yo te pataje enfòmasyon avèk nou, de sous ke n gen pataje enfòmasyon avèk nou, fò nou di, nou pa t la, nou pa t temwen, men nou jis rapòte sa on polisye di mwen, sa on moun o nivo de pakè Jeremi di mwen sou dosye sa ki genyen ant lapolis e lajistis o nivo de Jeremi. Ki kote sa ap rive? Èske lapolis ap kenbe tèt di? Èske lajistis ap kenbe tèt di? Nou konnen lè lajistis bezwen, se pa lapolis li pase. Lè lapolis arete yon moun tou, se lajistis pou l remèt li. Èske 2 enstitisyon sa pap jwenn yon antant ant komisè gouvèneman an e direktè depatmantal polis la pou jwenn yon antant sou bagay sa, pou evite ke sitwayen yo peye po kase la? Paske si pakè fèmen oubyen lapolis pa al arete moun pou lajistis, se sitwayen yo ki pral pèdi pa rapò a desizyon sa. Antoulèka, nou espere ke gen yon desizyon ki pran ant 2 otorite sa yo, komisè gouvèneman an, dwayen an, direktè depatmantal polis la, sou dosye sa. Mèsi pou follow.